Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Non pa nou se Emmanuel Dastino, pitit Bondye vivan ki toujou prè pou pote bon jan adorasyon pou ou sou chanèl li an. Anvan nou ale nan videyo nou gen pou nou jodi, nou gen pou jodi an, nou ap mande w gade sou men dwat ou, donk ou prale nan ti kaz ki di subscribe la, w ap klike sou li, w ap klike sou ti klòch lan, ok, imedyatman ke gon videyo ki lage w ap toujou jwenn yo, epi pa bliye like videyo yo, ok, ba yo yon like, epi n ap sige pou pi. Solo. Mwen m ta vle di w sa Jezi fè pou kè mwen. Depi mwen te jwenn li kou bon zanmi mwen. Mwen ta di jan lavi m te chanje konplètman. E kè mwen te ranpli avèk kontantman. Pèsonn pa janm renmen mwen kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil. Oh, ala li te renmen. Vi m te tou sal ak peche lè Jezi jwenn mwen. Kè m te plen ak mizè, tèt mwen te chaje. Men avèk amou li, Jezi te vlope mwen. E li kondwi mwen kote m te dwe ale. Pèsonn pa janm renmen m vre kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil. Oh, ala li te renmen. Vi m te tou sal ak peche, lè Jezi jwenn. Chak jou li vin jwenn mwen pou ban mwen asirans. Jou apre jou mwen pi konnen amou li. Mwen p ap janm konprann pouki li te vin sove. Jouk lè nan syèl la m ava. Se pa ou menm ki gate. Ke w prezève lavi. Amèn. Ke w prezève lavi timoun yo pou nou. Ke w prezève lavi, ale, mesye mari yo, madan mari yo. Ke w prezève lavi jèn fi yo. Ke yo devan twòn nan. Amèn. Amèn. Ke yo devan twòn nan, Pè alegra. Menm si, amèn, kowonaviris mete maskaliya nan bouch nou pou nou pa pale, men ke lespri nou toujou. toujou pale. Ke lespri nou toujou pale. Menm si bouch nou, amèn, pa ta ka pale nan lari, men ke lespri nou toujou, amèn, rive, amèn, devan twòn nan. Tanpri, Senyè, nou prezante avèk legliz la devan twòn nan. Nou konsyan, Senyè, pandan peryòd kowonaviris la, legliz la pran kou. Pandan peryòd ale, amèn, pandan peryòd kowonaviris la, Senyè, advèsè a frape, advèsè a tcheke, amèn, advèsè a bay gwo kou. Men aswè a, Senyè, ke lalwa, nou deklare ke dyab pèdi pwisans, ke dyab pèdi otorite, ke dyab pèdi batay sou legliz la, piske, amèn, gade legliz la, li te konstwi sou pwisans. Aswè a, nou deklare ke legliz la leve, ke legliz la reveye, ke legliz la konprann sa k ap pase, e pou l kanpe sou pye l, gade pou l, amèn, pou l batay, gade ojou lejou k ap mennen legliz la pou l batay. Tanpri, Senyè, Pè a glwa. Amèn nou, Senyè. Amèn nou nan tan. Amèn nou nan tan, Senyè. Amèn jèn gason yo nan tan. Amèn, Senyè, jèn fi yo nan tan. Amèn mesye marye yo nan tan. Amèn, amèn madan marye yo nan tan. Amèn timoun yo nan tan. Amèn vyeya yo, pèsonèl yo nan tan. Amèn mizisyen nou yo nan tan, Senyè. Amèn, Pè a glwa, tout nou menm. Amèn, Senyè. Amèn, Pè a glwa. Tanpri, Senyè. Nou remèt nou nan men w. Nou mèt lavi nou ba ou. Nou mèt rès moman sa nan men w. Kote, Senyè, nan kèlke minit, nou pral deplase, nou pral retounen lakay nou. Mande w, Senyè, ke Lespri w lan va toujou anvayi lespri nou. Ke Lespri w, Senyè, va toujou anndan nou. Ke w va gide nou. Pa kite nou fè tenten nan mond sa. Pa kite nou fè tenten pou anyen. Pa kite nou fè tenten anyen. Pa kite nou negosye anyen. Senyè, pa kite nou negosye ak anyen nan mond sa. Tanpri, kenbe nou anba gras ou. Kenbe nou. Mèsi, Pè a glwa. Nou lapriyè osi pou sila yo, Pè a glwa, ki t ap tande moman sa, ki t ap viv moman sa avèk nou, ki poko dakò aksepte w. Nou mande w, Senyè, Pè a glwa, ke Lespri w va kontinye pale anndan yo. Ke Lespri w va kontinye, amèn, konvèse anndan yo. Ke Lespri w va kontinye konvenk yo pou yo pran desizyon pou yo vini antre nan plan sali an. Paske w ap pran yon ti pasyans. Se yon ti pasyans Pyè di w ap pran. Gade yon ti pasyans w ap pran. Gade jiskaske efektif la repanti. Tanpri, Senyè, nou konnen gen yon bon nonb de moun ki dwe vini. Tanpri, Senyè, ke moman sa swiv lavi anpil moun. Ke moman sa, Senyè, Papa de glwa, ke chak moun ki pral tande, ki t ap viv mal lakay ou, ke yo chanje atravè moman sa. Ke chak moun ki potko aksepte w, ke moman sa, Senyè, Papa de glwa, ke chak moun ki pral tande, ki pral gade videyo sa, ke yo santi, amèn, lavwa w k ap pale nan zòrèy yo, jou e nwit, pou vini a la repantans. Paske, Papa de glwa, le tan li move, le tan est à la pluie, le tan li make yon bagay, le tan make san, le tan make yon bagay. Tanpri, Senyè, gen moun ki dwe vini, gen jèn gason ki dwe vini, gen jèn fi ki dwe vini. Nou lapriyè w pou yo, nou lapriyè w pou yo. E sila yo ki deja nan patiraj la, nou mande w, Senyè, ke w va kenbe yo pou nou, ke w va kenbe yo, ke w va kouvri yo, Papa de glwa, afin yo kapab rete la jiskaske ou vin chèche legliz nan pè. Nou mèt nou nan men w, kenbe nou, kache nou. Nou mèt gwoup la ba ou, komite an, Senyè. Nou mèt travay sa, nou mèt mezon sa, nou mèt mezon sa ba ou. Ke gras ou, ke pwisans ou toujou anndan mezon sa. Ke prezans ou, Senyè, toujou demere anndan mezon sa, anndan lavi sèvitè w, anndan lavi chaken de nou. Aswè a, Pè de glwa. Se priyè ke n adrese w, Pè. Se priyè ke n adrese w. Se pa paske nou bon ni nou diy, men dans le nom de ton Fils Jésus-Christ, à lui seul la gloire, au siècle des siècles. Merci. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa. Se pou Bondye ki ap domine. Se pou Bondye ki kreye syèl ak tè a. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa, ki omniprezan, omnipotan, ki omnipwisan. Se pou Bondye ki konn abitye sekirize. Se pou Bondye ki konn abitye fè gras. Se pou Bondye ki konn abitye revele legliz lan. Se pou Bondye ki te voye Jezi Kris vin mouri pou legliz la. Se pou Bondye sa ki te voye Jezi Kris revele ak Jan nan li nan vil Patmòs ki te anonse legliz la de sa. Se pou Bondye ki ap travay pou legliz la. Amèn. Ke Bondye pran kontwòl lavi nou. Ke pou Bondye sa gen kontwòl lavi nou. Ke pou Bondye sa gen kontwòl lavi nou. Pa sèlman an sware sa, men jiskaske lè a rive pou l anlve legliz lan, pou n al rejwi dans la cité bénie. Ke Bondye beni n. Ale an pè, ke la paix de Dieu gouvène. Gloire à ton nom, Jésus. Tu es digne de gloire. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Amen. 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 Nou remèsye chak moun ki te fè deplasman nesesè. Nou remèsye.